paske ou fè klik sou bouton an e nou panse ke se paske ou enterese avèk kou maketing afilye a. Byen antandi, nan tout videyo, nan tout kou, o kou de leson yo, nou ap byen presize nan fason pou n fè videyo yo kout e trè eksplisit. Byen antandi, se paske ou tande pale de yon bagay ki rele marketing, marketing ki fè ou enterese. Oubyen, èske se paske ou wè tit la ekri kijan pou fè kòb sou entènèt? Oubyen, ou deja konn sa k rele afilye? Ebyen, o kou de leson sa yo, gratis ti cheri, ke nou pral montre w kijan w kapab devni yon ajan marketing d'affiliation. Ebyen, kou lan, li prezante sou 2 modil. Modil 1 an, s on leson. Aprè, w ap fini l, epi w ap gen pou fè sa ke w dwe fè. Modil 2 a, jan nou kapab wè l prezante la, modil 1, comment gagner de l'argent sur internet. Ok? Modil 2, lè w fini konn kijan pou gen kòb la, m pral aprann ou kijan pou kapab kreye yon sit wèb, kreye yon magazen an liy, kreye yon kou an liy, kreye yon aplikasyon, epi sitou fè sa k rele email marketing e lòt bagay ankò. Ok. Pa bliye nou se Wayòm Dijital. N ap kontinye. Rezime kou a. Nan fen kou an, w ap kapab itilize sit ki rele Bidroll pou kapab devni yon afilye. Menm si w wè ou pa konprann sa k rele Bidroll lan, n ap eksplike w li de A a Z nan kòmansman leson an. W ap kapab kreye yon sit wèb, jan n sot di l lan. W ap kapab kreye yon magazen an liy. W ap kapab kreye yon kou an liy. W ap kapab kreye yon aplikasyon. W ap kapab fè email marketing e lòt bagay. Sa vle di, lè w fin konn kijan pou kreye sit wèb, ou pral di moun ke w kreye sit wèb e w ap fè kòb pou kreye sit wèb. Kreye yon magazen an liy. Imajine w nan moman sa la, tout moun se kesyon de fè shop an liy, fè shop an liy. Ebyen, ou menm ou pral kapab fè bagay konsa. Kreye yon kou an liy, si toutfwa ou vle ansenye moun an liy, menm jan m ap fè l lan la, ebyen, w ap kapab, si w yon moun ki vle fè sa tou, ou kapab fè l pou moun nan. Kreye yon aplikasyon, ou konprann. Sa vle di, email marketing, lè w fin gen yon kliyan, pou kapab toujou voye mesaj pou li, menm si w genyen 10, 20 mil kliyan, pou kapab jwenn mwayen pou kapab voye email pou yo nan fason ki trè eksplisit. Jiska prezan, nou klè. Kisa w ap bezwen pou aprann kou sa? Sèlman bezwen yon òdinatè oubyen yon koneksyon a lentènèt. Ou pa bezwen anyen ankò. Paske videyo yo, w ap annik fè videyo, e w ap annik pou bezwen gade videyo, w ap annik bezwen enskri, w ap annik bezwen òdinatè a epi entènèt, epi ou kòmanse wè kou lan. Jiska prezan, nou trè klè. Kiyès nou ye? Jan w wè la, w ap gade foto nou. Foto nou. Salut, j'espère que si tu es en train de regarder ma photo, sa vle di, si yon moun la, si w se youn nan moun k ap gade foto m nan aktyèlman la, se ke ou se yon moun ki enterese pou fè kòb sou entènèt, pou devni yon ajan marketing d'affiliation tankou mwen menm. Non mwen se Zéphirin Cherlande. M genyen 32 zan. M ap viv Chili, sa fè kèk ane. M vin yon ajan marketing pa two lontan. Men, se paske sa ke m aprann nan, li ban m posibilite pou m aprann lòt moun tou. E ki fè ke m pa pral aprann moun, sitou Ayisyen parèy mwen yo, m pral aprann li avèk lajan, paske kou sa w ap peye konbyen kòb pou li nan inivèsite. W ap peye kou sa yon pakèt kòb, ou konprann? Mwen menm, pou m kreye yon sit wèb, pou m kreye yon seri de bagay, m te peye anpil kòb e m kontinye ap etidye toujou. W ap eseye konprann. Donk mwen menm, m pa wè rezon ke pou mwen al fè yon kou a peye pou Ayisyen kapab genyen yon konesans de sa ke n ap fè a. Pa bliye, daprè yon etid yo fè, ebyen, Ayiti se peyi ki gen mwens pousantaj moun ki konnen, ki gen ide de sa k rele marketing d'affiliation. Donk, li enpòtan pou jodi a, mwen menm, pou m prezante m antanke yon ajan maketè, ou konprann, yon ajan marketing, pardon, d'affiliation, pou m kapab ansenye tout moun ayisyen m yo ki vle. E m ap di w, nou sou Facebook kòm Wayòm Dijital, nou sou YouTube kòm Wayòm Dijital, e nou sou Instagram kòm Wayòm Dijital, ki pral pèmèt ke m montre Ayisyen parèy mwen yo fason pou yo kapab fè sa k rele marketing affiliation, pou yo kapab genyen kòb yo, pou yo kapab chèf pwòp tèt yo. Donk, m p ap tèlman pale anpil de sa. Sa se prezantasyon leson an ke nou t ap fè. Nou di w men kisa k pral gen nan leson yo, men kijan n ap prezante li, epi ou gentan gen yon ide de kisa ke ou pral fè. Donk, si toutfwa ou enterese toujou, ou pral kontinye nan dezyèm videyo. Epi toujou si pou gade videyo yo byen, e si w kapab gen yon kaye nan men w pou anote kèk bagay, e ou kapab poze m de kesyon tou, nou pa gen pwoblèm, n ap akonpanye w jiskaske ou vin tankou nou menm, e pi fò ke nou menm tou. Paske menm jan w wè mwen menm m ap anseye w lan, se konsa tou mwen te jwenn yon Kolonbyen k ap viv Etazini ki te monitè m tou. E jiskaprezan, misye ap ede mwen. E menm nan leson m yo, w ap wè foto misye. Ok? Komisyon, misye toujou fè kou pou mwen, menm jan ke m ap anseye w, mwen di w, m ap anseye w jiskaske w bon. Konsa, misye te anseye m, te akonpanye m jiskaske mwen vin bon. Ki fè jodi a m kapab enskri e fè leson sa yo pou ou gratis tou. Donk, ann swiv avè m, ann swiv avè m. N ap ale nan dènye paj lan. Nan pwochèn etap lan, nou gen pou n wè tout videyo yo. Ok? Nou gen pou n wè tout sa ki gen pou nou pou wè avèk leson nou pral fè yo nan videyo k ap vini yo. Toujou gade videyo yo de A a Z. Malgre m di mèsi, m ap redi sa ankò, silvouplè, menm si ke ou ta wè gen kèk bagay ke w pa konprann, li enpòtan pou w kapab pale avè nou, ekri nou sou rezo sosyal yo, epi pou kapab fè siksè. E nou di w ankò, n ap akonpanye w jiskaske ou fin bon menm jan avè nou e pi bon pou nou. Si ou vle, n ap ede w. Si w pa kapab, n ap ede w. Si w pa konnen, n ap ede w. Men si w pa vle, nou pa ka fè anyen pou ou ditou. Donk, nou di w mèsi paske w t ap gade videyo a. N ap wè nan yon pwochèn videyo pou leson modil 1 an. Merci, à la prochaine.